tiye tèt mwen deja. Ah. Genlè fanm e flanm yo ye. Anfen. Bagay se TikTok sa son on chalè. M ta love sa. Pwogram Jak la pitit. Ah, m tounen pale de sa tou wi. E kraze m kraze l. E pa tout fi ki gen kè kòmsi pou l gen on sèl moun nan non. Pa tout fi non. Mwen m ap gen kè, m ap oblije. Bon, mesye, ann ale non, mesye. Pa gen tan pèdi, mesye. Ann ale, ann ale. N ap gen deja, n ap gen deja, pa bon, mesye. Ann ale, mesye, ann ale, ann ale, ann ale. Silans la, kite m rayi la, e sa fè mwen mal. Mwen menm fò m bwè 4 byè 3 prestij. 4 byè 3 prestij. Fò m bwè. Bon, cheri, m ap vini la, tande. N ap vini la, nou pral fè yon bagay la, n ap vini, n ap vini. Ou konprann? N ap swit. Talè, talè, hein. Wi, m pral fè yon bagay la, m pral. Ou p ap fè yon pa. Kòman fè m p ap fè yon pa? Enben, ou mèt kay la kounya. Non, ou pa gen dwa pou di m m pa ka soti, non. Sa fè sa? M marye avè w, men ou pa gen dwa pou di m pa ka soti. Hey! Enben soti non. Soti. Wè lè w vin la, ou p ap jwenn mwen anndan kay la. Ou pa, dayè ou pa menm ban m tan menm. Soti non. Sa vle di si m soti, m p ap jwenn ou anndan kay la? Depi w soti, ou p ap jwenn mwen. Ou p ap wè menm yon grenn rad mwen anndan kay la. Oulala! Men ou menm zanmi an, men. Konsa mari w la maledve? Oulala!